Mwen se Ronald César, depi Depatman Deta Lèzetazini nan Washington. N ap envite w swiv yon entèvyou nou fè avèk sou-sekretè Deta adjwen nan Depatman Deta, an palan de John Pichowski. Li travay nan biwo nan Depatman Deta ki responsab kesyon ki gen rapò avèk emisfè oksidantal la. Nou envite w swiv. John, nou byen kontan ke w pran tan w pou w pale avèk Lavwadlamerik jodi a. Bonjou Ronald, se yon plezi pou mwen. Dakò. John, kòm ou konnen, ann Ayiti, genyen pwotestasyon k ap fèt. Toudabò, opozisyon an, yo rejte dyalòg. Yo anonse plizyè jou manifestasyon k ap fèt pandan semèn sa a. Epi, pandansetan, biwo ap fèmen, lekòl fèmen, tou sa. Prèske pifò bagay yo kanpe. Donk, kijan Etazini wè sitiyasyon sa a ann Ayiti? Bon, dabò, Ronald, fòk mwen di ke nou, gouvènman ameriken kondane tout akt vyolans la ki te komèt nan peyi Dayiti. Nou apiye pèp ayisyen e dwa ki genyen pou manifeste l nan lari a, nan lapè. Sa dabò. An menm tan, nou rekonnen ke tout Ayisyen bouke, ke tout Ayisyen vle ke ka travay, ka fè bagay yo nan lavi. E donk, se pou sa nou vle ke tout aktè politik ayisyen yo chita pale, prese prese, pou fè yon dyalòg pou fòme yon gouvènman. Dyalòg jan w di la, men sanble opozisyon an yo pa kanpe sou bit dyalòg, yo plis rejte demann pou dyalòg, pou dyalòg. Men yo di ke toutotan prezidan Jovenel Moïse pa kite pouvwa a, y ap kontinye fè manifestasyon. Bon, prezidan Moïse se prezidan Dayiti. Se yon kesyon klè. An menm tan, genyen senatè, genyen depite, yo gen responsabilite fè sa ke tout aktè politik dwe fè, ki se fè fas o defi ke genyen pèp ayisyen an. Avan n al pli lwen, genyen moun ann Ayiti ki krenn pou ke kèk manm nan opozisyon an pa pèdi viza ameriken ke yo genyen. Èske w panse krent sa a se yon bagay ki byen fonde? Bon, mwen pa konnen. Nou evidaman gen mezi ki nou ka fè si genyen moun ki fè dezòd ou ki fè bagay kont demokrasi, men mwen pa espekile nan moman sa. Kounye a, bezwen ke tout aktè politik ayisyen chita pale prese prese pou fòme yon gouvènman. Ok. E si opozisyon an kontinye refize chita pale, èske gen yon altènativ? Bon, mwen panse ke nou pral wè plis pwoblèm nan peyi Dayiti. Poukisa? Paske kounye a la, nou pa bay èd devlòpman. Envestisè yo pa ka envesti nan peyi a. Tout bagay kanpe. Kòm ou te di, tout lekòl fèmen. Donk, se sa k pral pase si yo pa ka chita pale pou fè dyalòg e pou fòme yon gouvènman. Genyen moun ann Ayiti k ap poze kesyon sou sa yo konsidere kòm apui ke prezidans Jovenel Moïse la benefisye nan men Lèzetazini. Kisa ou ka di sou sa? Bwen, nou travay ak tout aktè, tout lidè, dirijan politik, eli nan emisfè. E Prezidan Moïse se prezidan peyi Dayiti. E kòm te di, nou chita pale ak tout dirijan politik yo ayisyen pou pale sou pwoblèm ki genyen an Ayiti. Ok. E genyen anpil moun ann Ayiti tou k ap chèche konprann pi byen politik Lèzetazini pou Ayiti konpare a politik Etazini pou Venezuela, nan sans ke pèp ayisyen kwè ke gouvèneman ameriken ap apiye gouvèneman Jovenel Moïse lan, men nan Venezuela, l ap mande pou prezidan Nicolas Maduro ale. Donk, kijan w ka ede moun sa yo konprann de politik sa yo? Bon, genyen yon gwo diferans nan de ka yo. Diferans se ke Jovenel Moïse e enstitisyon demokratik, enstitisyon politik ayisyen yo, se enstitisyon demokratik. Nan ka Venezuela, Maduro, li pa lidè demokratik, li diktatè, li pa nan pouvwa pa eleksyon lib e jis, li se moun ki pa gen lejitimite politik. E donk, sa se diferans, e se pou sa, sa se diferans, e pou ki sa nou apiye gouvènman ayisyen, ikonpri tout aktè politik nan Sena e Chanm depite, yo fòk yo fè responsabilite yo. Ok. N ap vini sou senatè avèk depite yo, men sa n ta renmen mande w kounye la, John, se ke ann Ayiti, gouvèneman an te fè yon rekèt bò kote Depatman Deta, bò kote Sekretè Deta Etazini an, yo te mande yon asistans alimantè prese prese. Nan ki pwen Depatman Deta ye avèk rekèt sa a? Bon, n ap etidye demann sa prese prese, men mwen vwè ke demann sa montre ke pwoblèm yo nan peyi Dayiti son plis gran pandan ke Ayiti pa gen gouvènman fonksyonèl. Sa se bagay ki enkyete nou, ki enkyete kominote entènasyonal, paske nou konnen ke pèp ayisyen soufri kounye a la. E nan rekèt ke Ayiti te fè bò kote Depatman Deta, yo te mansyone tou y ap bezwen apui lojistik. Ki jan w ka elabore sou fason ke Etazini konprann bagay sa a, asavwa apui lojistik ke demann la fè a? Mwen pa konnen. N ap etidye demann pou bay èd alimantè. Evidaman, nan tout ka, si Etazini pral bay èd alimantè, nou vle ke pèp ayisyen ka manje èd alimantè. E si genyen kesyon lojistik nan pwoblèm sa, nou pral etidye l, men mwen pa konnen kounye a la demann sa. Dakò. Lè Etazini ta vin deside bay èd sa a, kijan nou konte fè distribisyon yo? Èske n ap voye sòlda pou al ede fè distribisyon yo, pwoteje moun k ap fè distribisyon yo, tou sa? O, kòm mwen te di, n ap etidye demann sa, ak kesyon yo, men pandan ke n ap etidye kesyon sa, nou vle ke tout aktè politik, tout dirijan politik chita pale prese prese pou fòme yon gouvènman. Paske sa se yon egzanp ke tout Ayisyen ap soufri kounye a. Ok. Dimanch 27 oktòb ki sot pase a, te genyen plizyè polisye ann Ayiti ki te fè yon manifestasyon pou yo te reklame, premyèman, meyè kondisyon travay, e dezyèmman, yo t ap mande tou pou ke yo an mezi pou yo genyen sendika ki pou plede kòz yo. Donk, nou konnen ke Lèzetazini bay anpil asistans a fòs polis Ayiti a. Èske nou konte a ogmante asistans sa a nan kad demand ke polisye yo ap fè pou yo genyen meyè kondisyon travay? Bon, Etazini t ap apiye polis ayisyen pandan lontan. Nou pral kontinye bay èd pou polis ayisyen an, Men mwen pa konnen si bezwen polis ayisyen se yon bezwen pou Etazini. Mwen panse ke demann ke polisye te fè montre ke Ayiti bezwen yon gouvènman ki fonksyon, ki ka fè fas tout pwoblèm sosyal nan peyi a. Ok. Nan mwa de janvye ki pral vini an, donk, genyen manda manm chanm, tout manm chanm depite Ayiti an k ap rive nan bout li, e ke pa t gen eleksyon ki te fèt pou renouvle manda depite yo. E se pral prèske menm sitiyasyon an pou yon tyè nan Sena peyi Dayiti a. Donk, sa vle di an janvye, depite yo p ap gen manda paske pa gen eleksyon ki te fèt pou yo, e yon tyè nan Sena a p ap gen manda yo renouvle paske pa gen eleksyon ki pou fè, ki te fèt. Donk, èske nou krenn pou ke sa pa vin agrave sitiyasyon an jan l ye la an Ayiti? E si wi, ki mesaj ke nou ta gen pou Ayiti nan sans sa? Bon, se yon posibilite e se yon pwoblèm, nan sans ke nou vle ke enstitisyon demokratik yo an Ayiti, an peyi Dayiti, ka fonksyone. E si la Sena, Chanm Depite, pa genyen kapasite pou fonksyone, sa se yon pwoblèm. Nou vle ke enstitisyon demokratik ayisyen ka fonksyone kòm tout gouvènman pou ede pèp la, pou ede pèp ayisyen e pou ke kowoperasyon entènasyonal ka kontinye. Dakò. Èske ou gen yon dènye mo ou t ap renmen ajoute? Bon, senpleman, peyi Etazini ka akonpaye pèp ayisyen. Nou vle ke dirijan politik yo chita pale prese prese pou fòme yon gouvènman, pou fè dyalòg, e nou vle ke genyen kondisyon nan peyi a pou restore kowoperasyon konplèt. Men avan ke peyi a genyen gouvènman ki ka fonksyone, nou pa gen fè kowoperasyon. Ok. Dènye sa n ta renmen mande ou, pou sa k konsène èd alimantè ke Ayiti mande Etazini an, èske nou konnen ke ou di ke n ap etidye sa, n ap travay sou sa, men èske gon yon dat an tèt, nan tèt nou pou n voye èd sa? Mwen pa genyen yon dat. Donk, John, mèsi poutèt ou te pran tan w pou w pale avè nou. Nou di w yon gwo mèsi. Mèsi byen, Ronald. Dakò. All right. Thank you. Sure. Nou sot swiv yon entèvyou Lavwadlamerik fè avèk John Pichowski. Li se sou-sekretè deta adjwen nan Depatman Deta Lèzetazini. Li travay nan biwo ki okipe kesyon ki gen rapò avèk emisfè oksidantal la. Mwen se Ronald César.